Alo, alo, bonjou paran m yo, se Miss Jérôme Sévère ki vini ankò avèk yon lòt videyo, yon videyo edikasyonèl. Videyo sa li edikasyonèl pou paran. So nan ki sans videyo sa li pral montre ou kijan devlopman epi avèk aktivite pou timoun 3 zan a 4 an. Sonje byen mwen di nou jan timoun nan ye de laj yo avan l al lekòl lan, baze kijan li pral travay lè li rive lekòl. So, m ap fè videyo sa yo pou nou gon ide kisa timoun yo ta dwe ka fè a 3 zan, de 4 an, epi konsa, si w pa konnen, si w wè timoun yo pa ka fè ti aktivite sa yo, kounye a ou menm ou konn kisa ou ka fè. So, se poutèt sa m fè videyo sa yo, an nou ale. So, enfòmasyon an, pou sonje byen, chak timoun grandi diferan. So, nou va gen senk timoun, chak timoun y ap diferan, men tout timoun ta dwe ka fè menm bagay la a laj lan. Genyen ki ka fè l avan 3 zan, 4 an, gen timoun ki ka fè l apre 3 zan, 4 an, men pwen an, gon ide kisa pou timoun nan ta dwe ka fè de laj de 3 zan a 4 an. Objektif videyo an, se pou ede paran ayisyen konnen devlopman ki apwopriye pou timoun nan avan li kòmanse lekòl. Paske gen de bagay timoun nan deja konn fè, li ede timoun nan avanse pi byen lekòl. Sonje m di nou tout timoun devlope yon jan diferan. Gid sa a se pou ede ou pou konn diferan fason ou ka itilize lakay ou pou ede timoun yo avanse. Se just yon sijesyon, se pa ou, si w pa vle fè li, ou pa bezwen fè, men se just yon sijesyon. Tout enfòmasyon sa yo m pote ba nou, mwen fè rechèch pou m wè ki sa ki bon pou m pote pou nou. Youn nan kote mwen jwenn rechèch lan se, nou konnen se pou Florida mwen travay, an Florid mwen travay, so, enfòmasyon sa m ale nan sa yo rele OCPS lan, se depatman lekòl Orlando an, m ale anba pati seksyon paran yo, epi mwen jwenn enfòmasyon sa, mwen pran li epi m tradui l an kreyòl pou nou, konsa pou nou ka konnen, paske si lekòl lan di men sa timoun yo dwe konnen, so mwen menm mwen pataje l avè nou. Avèk lòt ti enfòmasyon mwen te jwenn ankò, mwen t ap li nan entènèt lan epi m te jwenn yon lopital California, California ki rele Children's Hospital County, kote yo te fè rechèch pou timoun, pou timoun kòmsi kijan timoun grandi. Men ajenda a nan videyo an, nou pral pale, nou pral adrese social development, wi, timoun yo gen social development e ki aktivite pou fè pou sipòte. Nou pral adrese devlopman langaj avèk konpreyansyon, ki aktivite ou ka fè pou sipòte pitit ou nan sans sa. Nou pral adrese devlopman misk. Nou gen ti misk, nou gen gwo misk. Nou pral adisyone, nou prale adrese devlopman ti misk yo, se men yo, men yo, men dwèt yo. So nou pral pale kijan nou ka devlope sa. Epi dènye devlopman an se devlopman misk, gwo misk. Gwo misk yo se kouri, mache, danse. So se devlopman sa nou pral pale. Adrese, ok, kounye a la nou pral pale sosyal, pèsonèl sosyal. So timoun sa yo, sonje mwen di de 3 zan a 4 an, so timoun sa yo, yo ta dwe ka, yo ka imite w, si yo wè yon granmoun fè yon grimas, yo ka fè l, si zanmi yo fè yon bagay, si yo wè zanmi yo kouri, y ap kouri, si yo sote. So, an anglè, nou rele timoun sa yo renmen copy, yo renmen kopye. Yo montre afeksyon pou kamarad yo, pou moun yo konnen. Yo montre afeksyon, yo renmen koke, yo renmen hug, yo renmen bay moun bo, ou konprann? Yo gen plis konsyans de pwòp tèt yo, ou konprann? Yo kòmanse konprann, kòmanse gen plis konprann a laj sa yo. Yo kòmanse konprann konsepsyon mwen menm, sa se pou li, li avè m, ou konprann? Sa se pou mwen, se pa m, ou konprann? So, yo kòmanse konprann. Si w di pou kiyès, si frè an pran li, li di, non, se pou mwen, it's mine. So, yo kòmanse konsepsyon sa, se sa ou ta sipoze konnen. Epi yo kòmanse eksprime jan yo santi yo. Yo gen dwa di w mwen fatige, mwen grangou, mwen tired, sa rele emosyon, kòmanse kab eksprime tèt yo. Epi yo kòmanse adapte avèk chanjman. Yo kòmanse adapte avèk chanjman, men yon bagay ki gran chanjman, kouwè ale lekòl, kab yon ti jan difasil pou yo, yon ti jan difisil pou yo. Yo pa renmen chanjman twòp, men si se yon ti bagay tou senp kòmsi w mennen yo kay grann toutan, yo adapte a sa, men se kòmsi w ap pran yo, w ap mennen yo nan yon lòt kote, yon moun yo pa konnen, yo ka wè yon ti jan ezite, paske yo vin konprann separasyon. Kounye a la, se moun ke yo konfye, yo ka konfye. Epi, yo kòmanse fasil separe a paran yo tou, men yo pran ti prekosyon, ou ka wè yon ti jan ezite, epi kounye a la, apre sa, kou yo kòmanse abitye, yo pa menm jan. Ok, aktivite sipò ka fè pou sa, pou sosyal lan, bay timoun yon anviwònman ki pou ofri sekirite, lapè, konprann, epi sipèvize, konprann, lakay ou ta dwe yon jan, nan ki sans, Miss Jérôme? Lakay ou ta sipoze gen lapè, pase tèlman tout lasent jounen gon sotiz, gon betiz, gon goumen, non, pase lè vi ou, sonje byen m di nou paran, lè vi ou tèt anba, vi timoun nan tèt anba tou. Si w gon vi kòmsi, yon egzanp wi, yon vi tout lasent jounen gon goumen ou goumen, pa gen lapè nan lavi w, m pwomèt ou timoun nan pa gon lapè nan lavi l. Pase menm vi w ap mennen an, se menm vi an l mennen tou, pase nan menm kay lan w ye. Konprann? Fè ti jwèt, men ki jan w ka sipòte yo, fè ti jwèt avè yo, jwe ti boul avè yo, jwe jwèt machin avè yo, jwe baskètbòl avè yo. Si w gen tifi, achte ti poupe, chita avè li, jwe ti poupe avè li, fè kòmsi w ap bwè te avè li, fè konvèsasyon avè l, pale a timoun yo, fè lwanj pou pitit ou, si w abiye tifi ou, di oh ou bèl wi, se menm bagay pou ti gason an tou, di oh you nice, you handsome, ou bo, ou bèl tifi, konprann, fè lwanj, bay timoun yo konpliman, ede yo rezoud akoz yo nan laj 3 zan, 4 an, kounye a yo ka eksprime yo, yo ka eksplike w ki sa k pase, ede yo rezoud pwoblèm, ede yo rezoud pwoblèm, nan ki sans? Nou rezoud pwoblèm sosyal. Si w di timoun nan pa manje bonbon an, epi li manje li, ou dwe di li sa w pa renmen an. Sa se montre l kijan pou l rezoud pwoblèm nan, epi w di, bon, si m te di w pa t manje bonbon, kisa w te ka fè? Pale avè l, w ap montre li kijan pou l deal avèk sitiyasyon. Fè timoun nan konnen sa ou vle fè, kòmsi si w soti avè li, si w di l, mwen vle pou w rete bò kote m lè m al nan mall la avè w. Epi ou ba l direksyon. Paske yo kòmanse gen konprann, pou ba yo aprann direksyon pou yo konprann. Non, pa manyen fou an. Pa manyen fou an, epi pa di l, pa just di yo pa manyen fou an, non. Se pou di poukisa. Pa manyen fou an, ou ka boule. Epi, ou esplike l poukisa. Jwe, fè jwèt senp a timoun yo, jwe a timoun yo. M konnen nan kilti nou, epi timoun nan jwe avèk, si nou yon sèl timoun nan li jwe pou kont li, non. Granmoun nou jwe a timoun yo. Ede timoun yo jwenn, ede timoun yo lè y ap chache rad yo, chache rad yo pou kont yo, rele sa pantalon, di yo, ou dwa di l an kreyòl. Sa se pantalon, sa se mayo. Epi lè l rive lekòl lan, pwofesè ap di, oh, this is a shirt, this is your pants. So, l ap vin fè koneksyon an. Pèmèt timoun yo kolore, ou konprann? Kolore, fè desen, ou konprann? Fè desen, achte fèy papye pou yo kolore. Epi timoun nan, si l di w yon bagay, chache konprann li. Pa di se timoun ou ye, pa pale avè l. Non, esplike l, tande sa l ap di w lan, epi kounye a di l, bon, ok, kounye a la, men sa nou ka fè. Sa se diferans kilti n ap pale, wi, paske se nan Amerik nou ye. So, si, ou konprann, respekte ekspresyon pitit ou nan endepandans. Konprann? So, si ou di, si ke se lekòl li prale, ou di l, oh, jodi a ou mèt mete pantalon jòn nan. Li di, Mommy, I wanna wear the blue pants. Manman, m ta renmen met pantalon ble a. Se pa yon big deal, si se pa yon gran choz, si pantalon ble a, se pa yon twou l gen ladan l, li chire, li sal, Ou gen dwa kite l mete l. Sa se respekte ekspresyon li, sa respekte panse li. Ok? Adrese devlopman langaj ak konpreyansyon. So, kounye a la nou prale avèk langaj. Mezanmi, timoun yo gen anpil pil ti pwoblèm lè yo vini kòmsi pou yo eksprime yo. E youn nan bagay ki bay timoun yo pwoblèm pou yo eksprime yo, yo sitèlman fokis nan televizyon. So, kounye a, paske televizyon an pa pale a timoun nan. So, kounye a la, timoun nan vin rive, lè l rive nan klas lan, pwofesè an pale, li just gade, li lwen. Enben, men kisa nou pral fè. Pou timoun 3 zan, 4 an, li kòmanse konprann konsekans yon envènman. Si w pase l, yon egzanp, wi, si w pase l yon tap sou do men, paske li manyen fou an, li konprann poukisa w pase l tap lan. E ou ta dwe di l poukisa w pase tap lan. Pase l tap lan sou do men, epi w di, non, m te di w pa manyen fou an. So yo kòmanse konprann konsekans. Epi si w mande l poukisa m pase w tap lan, l ap di w, because I touched the stove. Paske m manyen fou an. Ok, yo kòmanse konprann konsekans. Yo kòmanse konprann tan, yo konnen maten, yo konprann midi, yo konprann aswè. Yo konprann kijan pou konprann kijan pou yo matche koulè yo, kijan pou yo ta sipoze konnen kijan pou yo matche koulè yo, si w ba yo jòn a jòn, wouj a wouj, yo ta sipoze konnen, yo ta sipoze konn koulè yo, yo ta sipoze konn tout koulè yo. Yo ta sipoze konnen, yo kòmanse konn fòm, yo kòmanse konn koulè, yo konn kòmanse gwosè, yo di w sa a piti, sa a gwo, sa a jòn, sa a won, wi. Yo ta sipoze kòmanse pale fraz konplè. Fraz konplè, li pale w tande l. Ok? Yo kòmanse, si w ba yo yon ti poupe jwè, yo kòmanse, yo ta sipoze konn kijan pou yo imajine, pou yo di sa se papi, sa se manmi, yo gen ti bebe, konprann? Ou bay timoun nan yon ti jwèt pou li use imajinasyon. Lè timoun sa laj sa yo gen imajinasyon. Yo ta sipoze kòmanse klase objè, mete wouj a wouj, vè a vè. Timoun 2 zan, 3 zan, 3 zan, 4 an sa yo, eskize m, timoun 3 zan, 4 an yo, yo sipoze suiv konpreyansyon. Si w ba yo kòmandman, ou di, fin manje, lè w fin manje, al bwose bouch ou, lè w fin bwose bouch ou, al benyen. Sa se yon kòmandman 3. Fin manje, al bwose bouch ou, al benyen. Sa se 3 kòmandman. Yo ta sipoze ka fè li, epi, wi, paske yo nan laj 3 zan, 4 an. Yo kòmanse konprann fraz moun. Moun kòmanse konprann yo tou. Yo ka bay laj yo, yo ka di ki sèks yo ye, yo ka di w se boy yo ye, yo ka di se girl yo ye. Si w di se baby yo ye, y ap di non, non, m pa baby, no, I'm not a baby. So sa se timoun 3 zan, 4 an yo. Yo ta sipoze ranpli puzzle. M pral montre nou sa puzzle lan ye pi devan. Yo ta sipoze konprann, kòmanse konprann nimewo yo. Yo ka sipoze konprann di nimewo yo. Yo ta sipoze kòmanse fè an pwonon, ka di he, she, mwen, nou, li. Ou konprann? Yo ta sipoze ka di yo. Yo ka di mommy, she is, daddy, he is, my brother is, me, my. Ou konprann? Sa se pwonon yo, yo ta sipoze. Men, sonje byen pou yo ka fè pwonon yo, ou menm se pou te ba yo l, e pou te ba yo sipò 2 zan, 3 zan, nan premye videyo m te fè a. Ok, timoun 3 zan, 4 an, men sa yo di, timoun nan ta sipoze pale 500 a 900 mo. Wi, 500 a 900 mo. So, kijan fè lè yon timoun vin lekòl, li pa ka pale? Si l pa, se pa pwoblèm langaj li genyen, kijan l fè pa ka pale? Paske konvèsasyon an pa fè lakay. Yo ka konprann fraz lòt moun, yo ka pale nan, yo kapab sonje, si w fè yon istwa avè yo, yo ka sonje istwa a. Yo gen dwa pa ka sonje tout istwa a, men y ap sonje pati ki enterese yo an. Yo ka fè referans pwòp tèt yo, ou konprann? Yo ka fè referans pou pwòp tèt yo, di mwen bèl, mwen renmen wouj, kòmsi yo fè referans, yo gen dwa di mwen wo, mwen sanble a manman m, mwen sanble a papa m. Ou konprann? Yo gen dwa di, yo gen dwa fè kon, yo konn konprann diferans gwosè, mwen kout, mwen wo, konprann? Yo konprann tan pase, yesterday, mommy and I, oswa this morning, oswa tonight, konprann? Aswè an, yè, yo kòmanse tan pase, konprann? Yo kòmanse konprann prepozisyon, mete sou tab lan, mete anba, mete dèyè, kanpe devan m. Tout sa yo, yo ta sipoze konnen. Konprann? Yo ta sipoze kòmanse konte objè, wi, paske m gen ti pitit pitit mwen, li genyen 2 zan, li konte jiska 25. San rete, li konte jiska 25, 2 zan, wi. Li fèk gen 2 zan an mas lan. So, li konte jiska 25. So, imajine w a 3 zan, a 3 zan, 4 an, li ta sipoze menm konte jiska 50 menm. Konprann? Men kòm mwen di w, tout timoun grandi diferan. Si tout timoun gen diferan, so tout timoun pa menm jan, men si pitit ou pa konn sa, w donk wa fè sa pou li, montre yo. Ou konprann? Li kòmanse sonje sèn, evènman, si w montre l yon foto, li kòmanse di, oh yeah, this is my birthday, sa se te lè fèt mwen. Oh yeah, this is when we went to grandma house, sa se lè nou t al kay grann. Oh yeah, this is. Konprann? Sonje, ou ka bay timoun nan an kreyòl, epi li menm l ap pran li jan l vle l lan, l ap pran l an kreyòl, epi lè l rive, lè anglè an kòmanse sou li, l ap vin mete koneksyon. Ou pa bezwen worry, se anglè pou pale. Ba li enfòmasyon an an kreyòl. Ok, men aktivite ou ka fè, mete limit sou konpòtman, se kòmanse ap aji mal, odeyò, nan legliz, kòmanse ap fè dezòd, mete limit sou konpòtman, pandan l ap li istwa, ou dwa poze ti kesyon, wi, pou fè li sonje, ba li ti sizo, gen ti, w al nan dollar store, gen ti sizo pou timoun, li donk w ap kòmanse kite lè w ap li paj lan vire, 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 kijan yo di, vire paj lan pou ou. So, yon lòt, sa m ta di nou pou li an, m konnen n ap di, Manmi Jérôme, m pa menm konn li menm, sa w ap di la? Gen ban m di w ti koze. Lè w al achte liv lan, laj sa yo se ti liv ki gen foto, anpil foto. Lè w ap pran liv lan, epi ou mete pitit lan chita sou janm ou, epi w ap vire paj lan. Ou di, sa w wè nan paj sa a? Epi li sipoze di w sa l wè. Si li menm li pa konnen, lè w a di, o nan paj sa a, m wè yon ti chen ap kouri, m wè chat la ap bwè lèt, m wè manman ap penyen tèt li. So, si l pa konnen, ou ba l langaj lan. Ou ba l langaj lan an kreyòl. Epi ou fè l plizyè fwa avè l, epi li menm ankò apre yon tan l ap di w kisa li ye. Ok, kounye a la nou pral devlopman timis. So ou wè timoun nan ap mete puzzle lan ansanm, timis lan se dwèt ou. Kon kijan pou devlopman li, a laj sa a, li ta sipoze ka fè desen moun, 3 an, 4 an, ka fè desen manman, papa, manman gen figi, manman gen ponyèt, manman gen zye, li dwa fè foto animal, ou konprann, li ka koupe a sizo, li ka ranpli pitit la fè an, rele puzzle, li mete pyès yo ansanm, li ka vire paj yon liv, li ka vire manch pòt, li ka vire yon bokal, yon tèt bokal, li ka ouvri kabinè. Sa se bagay pou, sa se timis, sa se men l k ap fè yo. So, si nou poko subscribe, sa se yon bon ti tan pou nou subscribe, pou nou jwenn videyo, m pase m pral fè plizyè videyo pou m voye pou nou. Aktivite sipò pou mis ki small yo, mis ki piti yo, ti dwèt yo, ti men yo. Paske m gen timoun nan klas lan ki pa ka kenbe yon kreyon. M gen timoun nan dezyèm ane ki pa ka kenbe yon kreyon pou yo ekri. Ok, men ki aktivite pou jwe fè ak timoun 3 zan yo, ba yo jwèt, ok, devine, fè jwèt devine avè yo, ou konprann? Oh, m ap panse de yon bèt, m ap panse de yon bèt, lè l rete, li fè wouf, wouf, wouf. L ap di w, oh, mommy, that's a dog. Sa se yon chen. Sa se rele devine. Ki bèt ki fè, oh, m ap panse a yon bèt ki fè myaw, myaw. Oh, mommy, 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 sa se yon chat. That's a cat, mommy. Sa se rele jwèt devine. Bay timoun nan blòk pou li. Lè w bay timoun nan blòk, si w gade ti foto an, sa yo rele blòk. Lè w bay timoun nan blòk, timoun nan use imajinasyon l pou l bati. Si l pa konn kijan pou l bati, ou menm ou dwa montre li. Konprann? Se pa egzijibleman se yon kay l ap monte. E pwen an, w ap montre l kijan pou li use imajinasyon l. Ba, soti avè li, ou konprann? Soti avè li, epi ba l opòtinite pou l ekri. Chache timoun ki menm laj avè l pou l jwe. Sonje byen, timoun sa yo bezwen konn kijan pou yo interact avèk lòt timoun, kijan pou yo aji avèk lòt timoun. Paske gen pafwa timoun yo pa konn kijan pou yo aji avèk lòt timoun. Yo konn biskile lòt timoun. E pa fòt yo, yo pa konn abitye. Pèmèt pitit ou manipile plizyè bagay avèk dwèt li. Konprann? Kòmsi gon bagay yo rele pledo, m pral montre w li. Lè timoun nan, ou konn wè lè w ap fè bòy, ou konn wè lè w ap fè bòy, ou konn wè menm fè timoun nan pran pat lan, epi li peze l nan dwèt li. Ou konprann? Ou dwa fè yon ti pat epi w ba li. Men an, dwèt lan k ap move lan, k ap peze pat lan, li ede dwèt lan vin gen plis fòs. Adrese devlopman gwo mis. Kounye a la, sa se jarèt yo, sa se pye yo, sa se senti yo. Mache sou yon liy dwat. Wi, w ap pran yon liy dwat, w al deyò, w pran yon lakrè pou fè yon liy dwat. Epi w mache sou liy dwat avè l, li menm li mache sou liy dwat. Wi, balanse, ou konprann, balanse sou yon pye, kanpe sou yon pye. Kanpe sou yon pye. Ou konprann? Fè l choute balon. Ou konprann? Kòmanse desen pou gen pati nan kò yo. Choute ak volebòl, fè volebòl, fè pil ti pil avèk blòk, koupe ak sizo, fè yo achte ti machin ba yo, ou konprann, achte ti machin ba yo, ou konprann, oswa, donk, m konn ale nan dollar store an, yo konn vann ti bagay tou prepare. Yo konn vann ti bagay tou prepare, epi timoun nan, li tou prepare, epi timoun nan mete l ansanm. Sa se pou small muscle lan, wi. Vire pòt, manch, vire manch kabinè, vire manch bokal. Konprann? Tout sa se gwo mis. Ki aktivite ou ka fè? Anseye aktivite prepozisyon. Ou wè, ou dwa di kanpe devan, kanpe dèyè, kanpe sou kote mwen, jwe ak boul, fè timoun nan monte, choute boul, fè li monte, fè l monte bisiklèt, fè l jwe a bekàn, oh, bekàn nan menm, fè l, sa ap devlope mis li nèt. Jwe mizik epi pou l danse, se timoun yo ye. Timoun yo gen kè kontan, si w fè aktivite avè yo, timoun yo p ap gen pwoblèm devlopman. Eben, yon ti enfòmasyon pou paran, fè pitit ou, fè pitit ou ede ak fè ti travay nan kay lan. Ranmase jwèt yo atè an, achte yon baskèt, fè timoun nan achte yon, mete rad li nan baskèt lan. Ba li rad kòmsi pou l chwazi rad pou l mete. Konprann? Tout sa yo ede li, tout sa yo ede l. Si w gen ansyen rad gran frè, gran sè, pa jete yo. Kite yo fè abiman nan kay lan, y ap jwe frè, y ap jwe sè, y ap jwe manman, y ap jwe papa. Tout sa se devlopman. Ou ka fè kòmsi w se yon elefan, epi w fè son bèt yo, ou fè kòmsi papiyon. Oswa ou al nan entènèt lan, w chache bèt sa yo, ou montre yo, w ap ouvri lespri timoun nan. Li istwa avèk pitit ou. Kòm mwen di w, ou ka fè l an kreyòl. Epi kounye a la, si m sonje an Ayiti, pa t gen yon ti chante ki te di, "Ti zwazo, kote ou prale? Mwen prale kay fiyèt lalo. Fiyèt lalo konn manje timoun. Si w ale l a manje ou tou. Kolobri, kolobri, wosinyòl konn manje kowosòl, woulo, woulo." Wè, m pa fin sonje tout. Konnen depi kilè m kite Ayiti? Ah, ebyen fè ti bagay an lang lakay ou a timoun yo. Ede pitit ou fè kreyon, al achte kreyon, achte papye, mete sou tab la pou yo fè desen. Pa di timoun yo ekri nan mi non, men kreyon, desen, kite pitit ou fè travay avèk blòk, achte blòk, fè pil sou pil, bay timoun nan yon espas pou li santi li secure, ou konprann? Pratike konte, montre pitit ou fè nimewo yo. Epi aprann pitit ou koulè, ou konprann? So, sa se materyèl benefis, sa se puzzle. So, puzzle lan, sa se pati l ap mete ansanm yo. Sa se liv pou li. Sa se krèm bab. Sa se sou paran yo, papa yo konn fè bab yo. Ou pran krèm sa a, ou mete sou yon tab. Epi timoun nan gen dwa ekri alfabèt sou li, gen dwa pratike non li, gen dwa fè fòm. Epi apre sa, ou pran papye, ou siye l. Gen dwa menm fè latè an, si w gen, si atè lakay ou seramik, ou wè lakay mwen, atè lakay mwen se tile, ou fè timoun nan chita yon kote, sèl kote an pou mete latè an, epi ou di fè alfabèt. Epi ou fè timoun nan fè, tout se mis, l ap fè gwo mis, l ap fè ti mis, epi l ap reflechi. Epi kounye a la, lè w fini, ou pran map la, ou mape. Epi atè a vin ekstra pwòp paske bagay sa netwaye atè a. Sa se penti pou yo pentire. Pastè Jérôme mete penti sa atè a, men papye, nou va fè penti an sou papye. Sou papye. Men liv ankò pou li. Sa se yon sab li ye. Si w gen la, si w gen patio, ou gen yon ti chanm pa dèyè kote ou kenbe tout bagay ou voye Ayiti yo, timoun nan dwa dèyè, l al jwe avèk nan sab. Sab sa bon paske li pa fè, e pa sab ou wè ki atè deyò a nan lanmè an. Epi li rete tout anfòm. So timoun nan si l vle whatever sa l bati an, li pa tonbe atè an, li pa fè mès. Ok, sa se sizo, timoun yo koupe, sa se papye pou timoun yo jwenn, sa se kreyon. Ou konprann, yo piti, ou non achte gwo kreyon pou yo kenbe, pou build, pou kenbe mis yo, pou fè ede mis yo kanpe. Sa se Play-Doh pou yo fè, sonje m t ap di w bòy, sa se yon fòm bòy li ye, but li pa gate, si w don achte li nan dollar store an. Epi sa se kreyon pou timoun nan kenbe pou l aprann ekri non li. A 3 zan, 4 an, sa sipoze kòmanse fè lèt non li. Epi sa se yon ti bagay ke pitit pitit mwen genyen, li gen 2 zan. Ou don achte l nan Amazon, kote li fè desen lèt yo. Ou di l fè A, li ka ekri li epi efase l. Se pa yon bagay entènèt li ye. Ok, so sa se sit mwen mete pou nou, sa se sit mwen mete pou nou, pou nou al gade kote, pou nou gade videyo avèk timoun yo. Nou ka gade videyo, m fè videyo pou nou tou wi, men gen videyo m pa fè, so m ankouraje nou, m mete yo pou nou, pou timoun yo al gade. So gen videyo mwen fè, ou ka gade, gen videyo, lòt videyo ou kap gade. Ok? Enben, mèsi. Thank you for watching. Mèsi dèske w te gade. Pa bliye subscribe nan videyo, nan channel lan. Konsa pou m ka fè lòt videyo pou nou. Sonje byen, Miss Jérôme la pou li ede nou ak timoun yo, paske kòm pwofesè, se djòb mwen pou m montre nou kijan pou nou ede timoun yo avanse vè lavan. Konnen, san edikasyon, timoun yo pa ka rive, e san ou menm, timoun yo pa ka rive. Ebyen, se tout sa m te gen pou nou. Se Miss Jérôme Sévère. À bientôt.